Mesye, jodi a se jwa ke li ye. Il faut jamais quitter ça. Dezyèm jaden JPK, nou pral kòmanse e nou pral montre popilasyon kiyès ki te rele JPK. Medam, mesye, sa se tout ekip la ki sòti sou kanal la, nou pral nan jaden, dezyèm jaden JPK. Medam, mesye, n ap pèmèt ou viv kòman ekip la deja byen e bèl la pou yo kapab ale nan dezyèm jaden JPK. Tout ekip la byen e bèl prezan, ebyen nou menm jounalis yo nou la pou nou ka pèmèt ou viv kòman aktivite ap dewoule. Nou salye tout sipòtè nou yo, Madam Edith Blin, e anpil moun ki sipòte nou, e Madam D, Madam A, e tout moun ki sipòte nou nèt, nou remèsye chak grenn moun ki sipòte nou pou nou kapab pèmèt ke travay sa li menm kapab posib. Jodi a m santi m kontan paske m t ap rantre Wanament ak kè mare. M santi m kontan la. E se ki mo w ap di avèk ansanm avèk sipòtè nou yo, e sitou avèk sitwayen o nivo de la dyaspora ki sipòte nou pou nou kapab antreprann dezyèm jaden JPK? Enben, sa m ap di avè yo, se kenbe pa lage paske nou p ap kanpe, se kouraj paske menm jan n te kanpe n te fè kanal, n ap fè jaden pi rèd. Toutan gen tè gen jaden. Toutan gen jaden, pa gen grangou pou n ba peyi a manje. Madam, mesye, ekip la deja byen bèl prezan pou nou kapab ale nan dezyèm jaden JPK e n ap salye tout ansanm e sipòtè nou yo ki pèmèt ke e travay sa li menm l ap posib. Alò ke nou konnen ke se nan agrikilti nou kapab retwouve souverènte alimantè nou, ebyen an nou e retounen dan lagrikilti pou nou kapab pèmèt ke peyi an kapab gen manje pou sitwayen yo kapab manje e pou nou kapab menm jwenn pou nou vann avèk peyi etranje, pou nou sispann manje de pwodui ekspòte pa Repiblik Dominikèn, kote ke anpil nan nou n ap mouri apeti fe pa de maladi k ap detwi nou lantman, e san ke pa gen okenn sipèvizyon, okenn siveyans de pwodui ki ap antre sou teritwa ayisyèn nan. Ebyen, nou menm ki o nivo de la dyaspora, nou menm ki se de antreprenè, de zòm dafè, an nou retounen dan lagrikilti, an nou plante pou nou rekòlte, an nou mete de izin agrikòl pou ka pèmèt ke peyi an kapab gen manje. Lè sa tou, n ap kreye anpil anplwa tou. Fò m kapab di nou byen ke n ap kreye anplwa, madam, mesye, pou pèmèt ke anpil jèn kapab jwenn travay, pou to de chomaj lan kapab diminye anndan peyi an, madam, mesye. Alò, e pòtay pye jaden an. E la se antre nou yo. Bwa kale, kote bwa kale, bwa kale, Nou konnen, nou konnen Jezi li menm lè l te nan batay, lè l te nan batay la, se bourik li te monte, men jodi a la, nou santi n kontan pou n chache pou ke nou demontre ke. Bwa kale, bwa kale, bwa kale, bwa kale, yon abitan ki pa travay, lè l nan mache, sa w ap pote. Bwa kale, bwa kale, bwa kale, bwa kale, yon abitan ki pa travay, lè l nan mache, sa w ap pote. Bwa kale, bwa kale, bwa kale. Medam, mesye, jodi a se jwa ke li ye. Nouvo jaden JTK. Bon, enben, ou konnen, jodi a, mwen di yon gran mèsi e m santi kè m kontan anpil lòske m ansanm ak tout moun ki te nan premye jaden JPK a, enben, nou rejwenn nou nan dezyèm jaden JPK a maten an. E nòmalman, se kisa l ye? M te toujou di, e nou pa di nou pa nan mistik, men nou konnen Bondye li menm, li gran. Maten an la, anvan nou kòmanse met men nou nan tè a la, e sipòtè nou yo, yo te toujou di nou, an nou fè bagay la a Bib. An nou fè bagay la a Bib, enben, nou, anvan nou met men nou atè, nou pral pran Bib nou, nou pral priye Papa Bondye a, ke li òganize li, epi li fè nou jwenn tè sa pou nou fè dezyèm jaden Bwa Kale a. Dezyèm jaden an, se kisa l di? Li di yon pakèt bagay pou nou menm ki te toujou konn nan jaden ki te sou rivyè Masak la. Kote ke nou wè Dodo t ale, l kraze jaden an. Li mete nou yon pakèt nan tristès. Se pa sèl moun ki te sot an Repiblik Dominikèn yo sèlman l mete an tristès. Men l mete tout moun an jeneral ki te konn al nan jaden an. N ap gade nèg sa yo, se de nèg ansyen. N ap gade Junior ki malad, gras a jaden an l fè operasyon. E n ap gade, avanse non, n ap gade plizyè nèg. Bon, m pa t fin pale de Chavannes, men m ap pale de nèg sa yo ki te ansyen moun yo, ki te toujou sipòte ke m te vin jwenn la, men ki te toujou sipòte jaden an. M p ap ba w manti, gen de moun la nou pa t envite, men lè yo wè moto ap vini, yo di, kisa? E pa dezyèm jaden an? Enben tout moun anbake. Enben jodi an, nou nan kamyon an, nou tout anbake, nou rann nou sou tèren an. Si w pral gade la, w ap wè wou sa yo, bra sa yo nou te bay prepare, se manch wou. Nou pral manche wou, nou pral manche pikwa, enben pou nou fè sa Bra Kale t ap fè a. Se kisa l ye? Nou di, nou menm, nou soti an Repiblik Dominikèn, yo imilye nou. Poutèt kisa, lè n ale an Repiblik Dominikèn, n al dèyè yon moso lamanjay. Sa vle di n al dèyè manje pou nou manje. Jodi a nou gen yon pakèt tè lakay nou ki gra, ki ka fè manje. Enben, jodi a kisa nou di? Nou di nou vin la sou teritwa la. Nou vini pou nou travay. Pou.